Nou pral nan grenn vèsè sa ki Lik chapit 23, vèsè 46. Apre sa, n ap travèse nan Matye chapit 28. Lik chapit 23, vèsè 46. Luke chapter 23, verse 46. We're just going to read just one verse. Kisa l di? Père, je remets mon esprit entre tes mains. Papa, mwen remèt lespri m nan men ou. Father, I hand it over my spirit into your hands. Sijè ke nou gen pou aswè a, the topic that we have tonight is very important. You answer this question for yourself, by yourself. Who has your spirit? Kilès ki gen lespri w aswè a? Lapè Bondye avè w. Who has your spirit? Kilès ki gen lespri w aswè a? Moun ki gen lespri w la, se li k kontwole lavi w. Moun ki gen lespri w la, se li k dirije w. Men byeneme, mwen renmen tèks sa, mwen renmen vèsè sa espesyalman. Dènyè pawòl Jezi pwononse sou lakwa, avan menm ke l mouri, li di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Li pa t di l akoz li t ap travèse yon moman de feblès. E si w ta gade sizyèm pawòl la, tout est fini. Apre misyon m fini, mwen deside pou m remèt lespri m. Lapè Bondye avè w. Men byeneme, gen yon diferans lè w nan yon djòb yo revoke w, lè w deside pou kite djòb la, ou bay 2 weeks notice. Pa gen pèsòn ki kapab di se revoke yo revoke w. Lapè Bondye avè w wi. Tèks la di apre Jezi di Père, je remets mon esprit entre tes mains, then li rann dènye soupe l. Tonight I want you to understand it's very important that you know who has your spirit. Before Jesus died, he actually make sure that he actually hand over his spirit into to his fathers. We want to skip tonight because we want to save the time. Premye remak, mes bien-aimés, nou ta renmen fè aswè a nan grenn vèsè sa, yon deklarasyon ki vrèman pwisan, la soumission totale, complete submission. La soumission totale. La soumission totale, c'est le fait de remettre entièrement sa vie entre les mains de Dieu, sans réserve ni condition. C'est un acte de foi profond qui démontre notre confiance en sa volonté parfaite. Avan Jezi, mes bien-aimés, li mouri, li fè si ke misyon l akonpli, lè tout bagay fin konplete, Jezi chwazi pou l remèt lespri l bay Papa. E se sa nou di nan levanjil, kretyen pa mouri. Ki moun ki la avèk mwen aswè a? Kretyen an, li pa mouri. As believers, we do not die. Jezi pa mouri, kisa l fè? Gon transfè ki fèt. Paske avan ke li rann dènye soupi l, li remèt lespri l bay Papa a. Li soumèt paske l te gen konfyans. E rapidman, nou ta renmen w remake, soumisyon se rezilta de lafwa. Paske ou pa ka soumèt devan yon moun si w pa fè l konfyans. Lapè Bondye avè w wi. Before you actually submit to someone, you must trust them. Because submission is the outcome of trust. If I do not trust you, I'm not going to obey. But in this case, Jesus actually trusts his Father. He will actually submit his spirit unto his Father. And those young men who are going to jail, the young female who are getting pregnant early, this is what's happened to them because they do not listen. And they feel like their fathers, their mothers are their enemies. They listen to the outsider, then they listen to their parents. This is what messed them up because they do not listen. They want to be gangsters. Remember, gangsters always end up in jail. You have to understand when moms and dad actually try to get you to submit, it's because they love you, they want the best for you. What Jesus did now, right now, is a great example. Jesus actually submit his spirit over to his Father, before he died, he had already completed his mission. He was not forced. He submitted because he trusts God. Submission is the outcome, is the result of trust. When you place your life into God's hand, you declare that you believe his plans are greater than yours. Tonight, who has your spirit? Aswè a, kilès ki gen lespri w? Premye leson an, nou jwenn la soumission totale. Dezyèm leson ke nou aprann nan tèks la, l'intervention de Dieu. Lapè Bondye avè w, wi. Si w bezwen Bondye entèveni, fò w soumèt. Èske gen moun k ap tande m aswè a? L'intervention de Dieu, when we actually submit, God intervene. Lè nou soumèt, Bondye entèveni. When we submit, God intervene. Apre Jezi remèt lespri l bay Papa, le syèl reyaji. Lapè Bondye avè w. Anpil de fwa, mwen menm avè w n ap tann lesyèl reyaji. Èske nou soumèt? Lesyèl pa ka reyaji avan menm ke mwen menm avèk ou soumèt. E se sa k fè nan Matye chapit 28, vèsè 2 a 6, mè byeneme, alò, pasaj la te li deja, nou wè lè jou a rive, paske lesyèl pral fè entèvansyon, e aswè a n vle dwa konprann, Bondye toujou kenbe pwomès li. Jezi konnen Bondye toujou kenbe pwomès li. Li pa remèt lespri l bay Mayko, li pa remèt li bay zanj Gabriyèl, li di, Father, m konnen Mayko li menm, gen bagay li gen pwisans vre, men gen bagay ke l pa ka fè. Zanj Gabriyèl gen pwisans, malgre pwisans ke l genyen, lè l t ap pot repons priyè a bay Danyèl, li bloke pa dè prens danlè, li pa ka pèse, men lè Papa ap desann, pa gen pèsòn ki kapab enpeche l desann. E se sa k fè nan tèks la klèman, kisa l di nou? Papa desann, gon gwo tranbleman de tè. Aswè a m vle di w a konprann, lè Bondye desann, fò lavi w souke. Epi zanj Senyè a desann, li sòti nan syèl la, li woule wòch la, li chita sou li. Sa se bagay granmoun. Li sòti nan syèl la, li woule wòch la, li chita sou li. The angel came down. He's actually roll over the rock, he sit on it. What does that mean? Whatever that you do, if it's right, you do not do it in the dark. You do it so that everybody can see it. Si sa m ap fè a bon, si m nòmal, m pa ka fè l an kachèt. Lapè Bondye avè w, wi. Fò m kapab fè l devan tout moun. Kisa zanj lan fè? Li desann, li woule wòch la, li chita. Chita sou li. Granmoun. Lapè Bondye avè w. Lè se kretyen w ye, ou se granmoun nan Bondye. Ou kab aji an timoun. Si w on moun trete w kòm timoun, se paske w met tèt ou nan pozisyon pou moun trete w kòm timoun. Lè se kretyen w ye, ou se sèvitè Bondye, ou bezwen aji an granmoun. Li chita sou li. Gad yo ki t ap veye a, yo tranble. Yo vin tankou mò. Lè sa mesye yo al fè pawòl. Menm anndan legliz gen afè fè pawòl. Lapè Bondye avè w. Lè kretyen w ye, lè w ap di yon bagay, fò w ka di men kilès ki di w li, kote w sòti avè l, ki sous li. Si w pa ka jwenn sous li, sa rele tripotay. Mesye yo fon pawòl pou yo defann tèt yo. Kite lesyèl defann ou. Mè byeneme, rezireksyon Jezi se yon reyalite. Premyeman, wòch la woule. Dezyèmman, kavo a vid. Twazyèmman, te gen temwen. Dans le verset 6, il dit, il n'est point ici. Il est ressuscité comme il avait dit. Venez et voyez le lieu. Lapè Bondye avè w. Lè nou soumèt, mè byeneme, Bondye entèveni. Lè nou bay Bondye kontwòl lavi nou, li asime responsabilite. Once you hand over your life to God, He is responsible enough to take care of you. Labib pale de la fin des temps. Li di ou la grande tribulation, pendant laquelle il y aura des jours très difficiles. Avant la grande tribulation, legliz, kisa l ap fè? Deja anlve. Rezon an, Bondye ap asime responsabilite l. An palan sa yo ki soumèt totalman a la volonte de Dye. Ann nou gade rapidman 1 Tesalonisyen 4 vèsè 16. Tande sa l di. M ta renmen w gade tèks la e ki gade l avèk Lik chapit 23 vèsè 46. W ap wè tèks la ban klèman di, vèsè 16, car le Seigneur lui-même. Lapè Bondye avè w wi. Jezi di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. And the text says, God himself will do what? Will come down. M ta renmen w konprann, lespri w tèlman enpòtan pou Bondye, li p ap lage l ba nenpòt moun. Li p ap lage l ba zanj. Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, kisa l fè? Descendra du ciel. Se sa k fèt nan Matye la menm. Le Seigneur lui-même, li desann, li vin met Jezi deyò, paske Jezi te remèt. Bondye avè w wi. And knowing that before Jesus actually did that, before he died. That means once you die, you did not hand over your spirit, you messed up. Because you have the opportunity to do so, you refuse. E lè mò an Kris, sa yo ki te soumèt lespri yo bay Bondye, sa ap fè, y ap resisite. Pou lesyèl resisite w, fò l gen lespri w. Èske gen moun ki la avèk mwen aswè a? Pou lesyèl resisite w, fò l gen lespri w. Menm lè w masonlòj, mason an pa ka resisite w. Mohammed mouri jis kounya la se gad kap veye kòl pou yo pa vòlèl jis kounye l anba tè men Jezi mouri li re li resisite. Kesyon an aswè a, mwen menm avèk ou nou vle Bondye aji, nou vle Bondye fè mirak, èske nou soumèt nou a sa volonte? After Jesus actually resurrected his spirit, heaven responded. And while you are in school, you taking the bus, you do not know how many times heaven has responded. Simply because God does not communicate what he's doing, what he's been doing for you, that does not mean God is not working. In Matthew chapter 28, verse 2 to 4 says, There was a great earthquake, and an angel of the Lord came down from heaven, rolled away the stone, and sat on it. God always does his parts, but he actually waiting for you and I to do ours. When we submit, God's actually intervene. When we give God control over our life, he actually step in with power. Do you want God to move in your life? Byeneme, premyèman, soumisyon total. Dezyèmman, entèvansyon konplè. E twazyèmman, un témoignage de victoire après la soumission. Victory over death. Si w bezwen yon temwanyaj, ou bezwen soumèt. Jezi soumèt, lesyèl fè entèvansyon. La a, nou pral wè, Jezi la a pral gen yon temwanyaj. Moun ki soumèt lavi yo bay Bondye toujou gen de temwanyaj. E pa tip de temwanyaj moun ap konpoze vin bay yo non. Afè Bondye avè w wi. N ap pale w temwanyaj kite peche, temwanyaj kite malfèktè, temwanyaj kite rizèz, temwanyaj kite vòlè. Lapè Bondye avè w, temwanyaj kite plasaj, sa se temwanyaj yo ye. Temwanyaj bèl kay, tout vakabon ka gen bèl kay. E m toujou di w sa, si w panse se sa k benediksyon ou chire, Bib la rele yo dyegi. Benediksyon, se lè moman difisil yo ap travèse w, ou konnen lesyèl ap fè entèvansyon, lesyèl ap ba w temwanyaj. Pandan Jezi anba tè a, li gentan konnen l ap leve avèk yon temwanyaj. M pa konn konbyen moun ki atè aswè a, m pa konn konbyen moun k ap drive atè aswè a. Lènmi an ta vle panse l met pye sou kou w, li ta vle panse li fini avè w, men si w soumèt ou, lesyèl ap ba w yon temwanyaj. Paske depi Bondye fè entèvansyon, ap gen temwanyaj. Jezi, mè byeneme, li pa t rete nan tonbo a. Li retounen avèk fòs. Li retounen avèk pouvwa. Li retounen avèk otorite. Li retounen avèk glwa. Li retounen avèk gras. Paske pawòl Bondye fè n konnen, patikilyèman nan 1 Pyè, ki sa l di? Li di, Bondye pran pozisyon kont moun ki ògeye, men moun ki soumèt, sa l fè? Li leve yo an dinite. De la poussière, il retire les pauvres, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Moun Bondye leve, moun Bondye ap pase avèk yo, an verite, pa gen moun ki kapab bloke yo. Se lesyèl fè entèvansyon, tout vakabon fas atè. Se sa k fè, nan Apokalips chapit premye, vèsè 18, n ap li grenn vèsè sa yo, Jezi pral temwanye pou l di, Je suis le premier et le dernier. Lapè Bondye avè w, wi. Li pa t janm di sa. Malgre yo maltrete l, li pa t janm di sa, paske li pa t gen yon temwanyaj. Ou menm y ap maltrete aswè a, ou menm k ap pase mizè aswè a, pou levanjil, m garanti w Bondye ap ba w yon temwanyaj. Gen pawòl menm lè w pa ka di l jodi a, men yon jou w ap kanpe o non de Jezi, w ap di l paske Bondye ap ba w temwanyaj. Rezon an, ou soumèt ou. Je suis le premier et le dernier et le vivant. J'étais mort et voici, je suis vivant au siècle des siècles. E koze a wi. Je tiens la clé. Alors, je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Fò m fini avèk ou. Nan Jenèz, kote Satan te fè yon dezòd, Jaden Edenn, Li antre, te gen yon kle ladan, li pran l. Lapè Bondye avè w. Li pran l. Men ki sa l fè? Jezi di, m pral chache l. Sa m renmen nan Bondye, avan menm ke li kòmanse batay la, li konn konbyen tan batay la. Se sa k fè l poze l konsa. Li pa pral eseye pou l konnen, l ap di w, men depi l di w l ap pran l 3 jou, nan 3 jou, li pran kle a, li monte avè l. E se sa k fè nan le vèsè 18, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi, Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel. Lè Jezi vini, li te gen pouvwa nan syèl la, men pouvwa l te limite sou latè. Li te limite, men la, non sèlman li gen pouvwa nan syèl la, li gen pouvwa sou tè a, li gen pouvwa anba tè a. Kèl kote, kèlkeswa kote Satan ta vle pran lespri w, pran nanm ou, al kache avè l, Jezi kapab al chache w. Non sèlman l pral chache l, l ap jwenn li e l ap vini avèk li. Paske je tient les clés. Si lavi m, lavi w se yon savann, se ou t vle. Tonight, this is a great opportunity for you to give God the key to your life. Right now, like it or not, you have your own key to your life. That means you can let anybody in if you want to. But once you give the key, this key over to God, now before somebody actually enter, they have to knock in. When they're knocking, you have to be the one who let them in. If not, they can't access your life until God give them permission. Jesus did not stay in the grave. He did not return in silence. He rose in power and authority and glory. I am the first and the last. I was dead, now I am alive forever and ever. I hold the keys of death. Once we accept Jesus Christ as Lord and Savior, no one can get access to your life. The gate of your life is open. That is your choice. Jesus is willing to close it because he got the key. Aswè a, ou menm, pòt lavi w ouvri. Jezi vle mande aksè. Tout dezòd k ap fèt la, l ap met lòd nan dezòd. Lapè Bondye avè w. Depi w ba l kontwòl lavi w, l ap met lòd nan dezòd. Gen moun vle ou pa lavi yo se yon savann, Satan antre l ponpe l lè l vle. Lapè Bondye avè w. Men lè Jezi rantre, li mete lòd nan dezòd paske l gen kle a. Pou yon moun rantre nan lavi w pou l fè dezòd, fò l gen kle a nan men l. E se youn nan rezon Satan kèkfwa l ap pouse w pou pran kle a. Tonight, when you submit to God, you have the victory. You don't fear death or the enemy because Jesus already won the battle. Lè Jezi di, Papa, mwen remèt lespri m nan men w, li t ap montre, premyèman, si w bliye sa, tout sa m di aswè a. Lè Jezi di, Papa, mwen remèt lespri m nan men w, m pral fini, li t ap montre nou kòman pou n viv e kòman pou n mouri. Lapè Bondye avè w. Men mesaj la wi. Father, I hand over my spirit. Two things you need to remember, how to live and how to die. Sa vle di si gen yon fason pou w viv, gen yon fason pou w mouri. Aswè a, mes bien-aimés, depi gen lafwa, ap gen soumisyon. E depi gen soumisyon, ap gen des témoignages de victoire et de joie. Se moman pou mwen avèk ou, yon lòt fwa ankò, pou n remèt lavi nou bay Bondye. Pandan w ap bese tèt ou, priyè pèsonèl nan moman konsa. When Jesus said, Father, into your hands I commit my spirit. He was showing us how to live and how to die and surrender in faith and victory. Se moman pou mwen avèk ou, yon lòt fwa ankò pou n tcheke nan men kilès kle lavi nou ye.